Men kòman chèf nou yo pral ye an 2024. Bagay la pral grav wi. Yon bon sòlda toujou pare pou goumen. Yon bon sòlda toujou pare pou mouri. Mwen tande, m tande lapolis ap desann lè bwa devan bandi. Mwen la pou mwen manti. Mwen si gen malè yo banm zam yo ankadre m. Yo banm tout materyèl posib. Ti mesye m tande kap bay pwoblèm yo. M ta mete sa yo plat. Nan kèlke zè m ta mete nèg sa yo plat. Ey patizan! Kòman ap pase konsa? Ah, kòman mouche ou fè? Bon peyi deja tou pa bon. Kiyès ou ye? Talè, bon mwen sot nan valiz la, banm fouye. Ou pa gen sou? M pa gen sou. Kiyès ou ye? Bon peyi deja pa bon deja. Kiyès ou ye kòman ya moute, kòman rele? Jèn Frandi m rele. Jèn Frandi? Yeah. Kote w soti? Chèf la m pa, m pa, m pa. Kote w soti baz? Anba, m soti chèf la. Ki kote? E nan zòn e vilaj e. Vilaj? Vilaj Bayèn. Nan zòn Vilaj de Dye chèf la. Se vilaj de Dye. Jesus! Jesus! Oh. Kote chèf la? Yo pral lopital avan solo. Silvouplè zanmim yo map mande nou poun kapab al sipòte nou sou YouTube ekri jeune Frandy epi abòne merci beaucoup.